Des parents, des frères et sœurs et des enfants, une cinquantaine dans une longue file d'attente attendent impatiemment la relaxation de leurs proches ce jour-là. La maire de Saint-Charles Nadège, une détenue qui a déjà passé 2 ans en prison, est venue avec espoir que sa fille sera parmi les libérés. Yo te di yo kapab vini avè yo, paske timoun yo, l anvi wè timoun yo anpil, l ap kriye anpil pou timoun yo l pa janm wè. Pandan 2 zan sa, kòman w fè viv ak timoun sa yo san manman yo? Petèt mwen gen dwa kounye a menm mache m pa ka mache pou mennen ankò. Se ti grenn bagay chita m vann atè. M pa ka mache pou mennen, lè m mache pou mennen janm mwen fè m mal. La libération de Charles Nadège aidera sa mère à se débarrasser d'un énorme souci quotidien, celui de s'occuper de ses deux enfants que sa fille a laissés sous sa responsabilité. Loze. Ou vin wè manman w? Ou konn wè manman w? Wi. Depi kilè ou wè l? Kòman manman w rele? Aloulou. Kòman? Aloulou. Alou? Chen chal, chen chal. Kòman w rele? Kòman w ye? Kòman w ye ti pitit? Ou pa pi mal? Kot manmi w? Ou pa konnen kote l ye? Après quelques heures d'attente, deux agents s'approchent de la barrière et appellent les proches des détenus pour les visiter. Jacques Christopher Joseph. Guerline Joseph. Christopher Joseph, Guerline Joseph. Ki laj li? Lorsque les autorités entrent dans la prison accompagnées des journalistes, les détenus en profitent pour crier leur sort. M la 26 avril 2007, m la pou yon moun mouri, yon zanmi m, yo t ap chèche yo pa jwenn li, kounye a yo vin lakay mwen, men lakay mwen zanmi m nan te ye. Kounye a lè yo vin arete l, yo di y ap pran m pou li epi yo pran m pou li. 8 an san jije. 26 avril 2007 m nan prizon. Non. Non, nou pa gen avoka. Mwen m lakay mwen, m gen 2 timoun nan lari a san papa. Mwen menm m gen 3 zan san jije, m kite 2 timoun deyò a, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen pèsòn ki pou avè yo pou mwen. Soudain, l'inspecteur arrive et avertit. Gade, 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 gade. Non, non, non. Medam, medam, antre, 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 antre. Nou konnen, nou konnen, nou Faut filmer les autorités et les gens, mais pas les détenus. Dakò, mesye? Nous avons décidé de braver cette interdiction pour savoir plus concernant le traitement infligé aux détenus. Pas si mal si l'on en croit l'une d'entre elles qui accepte de nous parler à l'insu des agents de la prison. An mo, m ekri sou ekri, malgre m jije, m kondane a 8 an prizon, m gen 3 zan, m siyen kasasyon, anyen pa janm mache. Jis m ap tann kisa Leta deside fè pou mwen, yo se kisa lajistis vle fè. Tentative d'enlèvement, voilà ce que les autorités judiciaires ont reproché à cette mère de cinq enfants. Elle doit passer 8 ans en prison. Son calvaire arrivera à terme jusqu'en 2021. Cette jeune femme dit s'attendre désespérément à un geste de compassion des autorités judiciaires puisqu'elle ne se trouve pas sur la liste des 22. Le plus dur pour cette détenue, c'est parce qu'elle se fait également prisonnière de l'absence de ses proches. Pou m pran prizon, se jis yon pwoblèm familyal li te ye. E pwòp fanmi m ki te mete m nan prizon, sa vle di youn pa met pye vin wè m. Donk ou sanse lage pou kont ou? Wi, en un mot. M pa t travay pou m te nan prizon jounen jodi a, m pa t gen yon moun pou vin wè m. Men kanmenm, bagay pa fini, m espere ke isi an pa simityè, m ap soti kanmenm. Dèmòg Valérie, Dèmòg Taïna, Mentor Kèkèt. Sur 306 détenus, 22 ont pu bénéficier de leur liberté. Et parmi elles, il y a Julien Daniela. Son cas, imputable à une sorte d'injustice incarcérale, a révolté le ministre de la Justice, Camille Edouard Junior. Li jije, li kondane, e malgre ke li kondane a yon pèn enferyè, li kontinye manje prizon. Selon le garde des Sceaux de la République, cette libération va donc ouvrir la voie à une procédure d'assistance judiciaire et économique. Yo genyen pou yo ale au niveau du parquet de Port-au-Prince pour les suivis administratifs ki apwopriye a chak ka ki genyen. Genyen ki inosan, depi lè yo rantre nan prizon an, yo prezime inosan. Lòske yo jije yo, yo deklare yo inosan. Moun sa yo se de moun ke Leta dwe akonpanye. À l'heure de quitter la prison, Camille Edouard Junior a donné cette garantie aux autres détenus pour les calmer. Pakè Pòtoprens ap aktive l pou l pèmèt ke chak moun ki nan prizon an sitiyasyon de detansyon prevantiv pwolonje e ke ki fin purje pèn yo, ou di mwens ki fè yo repwoche yo a antrene yon pèn ki enferyè a tan ke yo pase nan prizon, enben lajistis ap vin la a menm pou pwosede a liberasyon yo. Après plusieurs années en détention, Imaginez l'état d'esprit dans lequel se trouvent ces dernières après s'être libérées. Emosyon fè m pa ka pale paske m te vin yon gwo moun, prizon an redwi m jan w wè m ye a. Yo te arete m pou dosye Mòlòskòt paske m te administratris biwo a. 4 an m pral gen zafè disip fi an. Men se pa t mwen menm, sa vle di se yon moun yo te vin chache, yo pa jwenn li, yo te tou pran m. Se yon timoun ki te byen avèk pitit mwen, nan jwèt li mouri nan kou an, yo ban m pot chay la. M pran 12 an prizon inosan. M te an afè yon moun, pandan m fin pale avèk moun nan, moun nan di m konsa, l ap mete m nan prizon poutèt pou yon afè tè. L'émotion est grande et les larmes coulant dans leurs yeux étaient visibles. On s'épaule, on se soutient et on se dit au revoir en attendant que les autres retrouvent un jour leur liberté.